Sòm 23. Men byeneme, nan Sòm 23, David pral di, ebyen, Senyè a se gadò mwen. Sòm 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Men byeneme, ebyen, yon bon bèje, Letènèl se yon bon bèje. David pral di, Senyè a se gadò mwen. Mwen p ap janm, mwen p ap janm manke anyen. Senyè a se gadò mwen. Men byeneme, yon bon bèje ki bay vi l, ebyen, pou l sove nou. La ou wè se yon bon bèje. Wi, sètènman se yon bon bèje. Yon bon bèje ki pran swen twoupo yo. Yon bon bèje ki pran tout responsablite l. Men byeneme, yon bon bèje, hein? Yon bon bèje ki bay vi l, ebyen, pou pitit li, pou l sove nou. Li ale alakwa, li bay vi l pou nou. Ebyen, li pa t konn sa k rele peche. Hein? Li pa t konn sa k rele peche, men byeneme, se mwen avèk ou ki peche. Men l bay vi l. Se sa, se yon bon bèje. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Men byeneme, David di, ebyen, Senyè a se bèje mwen, ebyen, mwen p ap janm, mwen p ap janm manke anyen. Paske Senyè a se li k bèje m, se li k ap veye m, se li k tout mwen, ebyen m p ap janm manke anyen. Piske se Senyè a ki bèje m, se li k ap veye m, enhen, se li k ap veye nou, mè byeneme, ebyen nou p ap janm manke anyen. Depi n gen Senyè a kòm bèje nou, ebyen nou pa manke anyen. Nou pa manke anyen. Mè byeneme, David te fè Senyè a konfyans. David te konte sou Senyè a. David te depann totalman de Senyè a. Mwen menm avèk ou, ebyen nou dwe depann totalman de Senyè a. Nou dwe fè Bondye konfyans, ebyen nan tout entegralite l, mè byeneme. Wi, nou dwe konte sou li. Nou dwe depann totalman de li. Mè byeneme, gen bagay se sèl Letènèl dèzame ki kapab fè l. Hen. Se sa k fè, se yon bagay mwen renmen di, se pa demi pou w sèvi Bondye. Se pa twa ka, men se tout ou menm, san rezèv. San rezèv, se tout ou menm. Mè byeneme, gade ansèyman e priyè, se tout nou menm ki dwe sèvi Bondye. Wi, se tout nou menm. Ebyen, l pral di, kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Enhen. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li mennen m bwè. Mè byeneme, sa vle di la, gen ou wè s on pè ki responsab. Se yon pè responsab. Li pran tout responsablite l anvè pitit li. Le jou menm ou di Jezi Kris wi, ou bouch ou konfese ke Jezi Kris se Senyè, ebyen li pran tout responsablite w. Mè byeneme, se konsa. Le jou menm bouch ou konfese ke Jezi Kris se Senyè, ebyen l pran tout responsablite l anvè ou. Ebyen, David la, li montre w, gade bèje an, li mete yon enterè. Li mete yon enterè nan twoupo yo. Bèje a, gadò a. Dayè, gadò sa, l pa konn dòmi. Bon bèje sa, l pa konn dòmi, l pa konn kabicha. E ou konn sa k pi bèl toujou, li pa fè pèsòn moun konfyans avèk pitit li. Li pa fè pèsòn moun konfyans avèk pitit li. Men byeneme, mwen menm avèk ou, nou dwe toujou konte sou li. E l pral di nan vèsè 3, li fè m reprann fòs. Menm lè w ta dekouraje. Enhen, menm lè bagay yo parèt difisil. Yo ta vle gade, gade fè w pèdi fòs. Men la, li fè w reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat. Li fè m mache nan chemen dwat. Pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Paske Senyè a se yon Dye ki dwat. Se yon Dye ki pur, se yon Dye ki san tach. Se yon Dye ki sen. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. La, s on konfyans total. S on konfyans, men byeneme, se sa k fè ou dwe toujou konte sou Bondye, ou dwe toujou depann de Senyè a. Malgre jan bagay yo kapab prezante, malgre bagay yo kapab parèt vrèman difisil, men ou dwe fè bèje a konfyans, ou dwe toujou konte sou li, paske Bondye pa konn lage moun nan wout. Bondye p ap janm di si l te la. Hein? Bondye pa konsa. Bondye m ap sèvi a, l pa konsa. Men byeneme, Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki fidèl. Epi ou kapab toujou konte sou li. Li p ap janm di si l te la. Li p ap kite w sèl. Li p ap kite w sèl. Ebyen, David pral di nan vèsè 4 lan, menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. Paske Senyè, ou la avèk mwen. Sa k fè kè l pa sote, sa k fè l pa pè, se paske Senyè a, li la. Se paske bèje an, ebyen, li la. Pè responsab la, ebyen, li la. Li konnen kisa bèje a ka fè. Li konnen kisa bèje, ki moun bèje a ye. Li konnen, li fè bèje a konfyans. Se konsa mwen menm avèk ou, nou dwe fè Bondye konfyans. Nou dwe depann totalman de li. Nou dwe konte sou li. Enhen. E l pral di, se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Men byeneme, ou bezwen konte sou Bondye malgre bagay yo kapab parèt difisil, malgre yo parèt nwa. E menm ta vle enposib devan w, men ou bezwen konnen pa gen enposib pou Bondye. Pa gen enposib pou Letènèl dèzame. Ou bezwen konnen pa gen towo devan Bondye. Ou bezwen konnen pa gen fòs, okenn fòs, pa gen okenn anyen ki kapab kanpe devan la pwisans de Dye. Depi Bondye di l avè w, pa gen anyen pou pè. Depi Bondye di l avè w, sè m, frè m, zanmi m, ou pa gen anyen pou pè non. Se sa k fè lè w pral pran yon desizyon, pa pran l san mo Bondye. Ou bezwen konnen sa Bondye di, sa l vle. Ou bezwen konnen ki sa Bondye di. Ou bezwen konnen volonte Bondye nan desizyon ou pral pran. Paske gen pafwa gen desizyon nou konn pran, nou pran l san Bondye, nou konn echwe. Nou konn echwe. Men, lè anvan menm ou pran l, ou di, Senyè, m ta renmen konn volonte w, kisa w vle nan sa m pral fè a? Di m non. Ebyen, l ap di w wi, sè m. Bondye, paske Bondye se yon Bondye ki fidèl. Se pa lè w fin pran desizyon an, ebyen, ou pral di m pral mande Bondye volonte l. Non! Se pa lè w fin fè tout sa w te gen pou w fè yo, non. Hein? Se pa lè w fin fè yo pou w mande Bondye ki sa l vle. Se anvan menm ou pran desizyon an, anvan menm ou fè sa w ap fè, anvan menm ou mete Bondye nan dosye a. Pou w mande Bondye volonte l, ki sa l vle? Èske l dakò? Hein? Men byeneme, nou konn wè, gade, lè yon gason ale pale avèk yon fi, yon demwazèl, yon jèn jan al pale avèk yon demwazèl. Ebyen, se lè yo fin renmen, ebyen yo pral mande Bondye kisa w vle. Hein? Èske li nan volonte w? Se avan menm ou bay repons lan pou w mande Bondye èske l nan volonte l. Èske l dakò l? Èske jenòm sa, aprè 1 an, 2 zan, 3 zan de maryaj, ebyen kòman sa ap ye? Men byeneme, se Bondye k Bondye tande. Ou bezwen mete Bondye nan afè w. Ou bezwen gade depann totalman, totalman. Ou bezwen mete Bondye nan tout bagay. Tout bagay, nan tout desizyon w ap pran. Se sa k pou fè w pa echwe. Paske gen bagay lè l nan volonte Bondye ou ka kanpe pou di Senyè m pa konprann sa k ap pase a. M pa konprann kòman sa prale. Ou ka kanpe, ou ka parèt. Ou ka vin plede, ou ka di Senyè, gade, se ou menm ki te di m mèt avanse. Fè yon bagay pou mwen. Men kijan bagay la vin ye kounye a, fè yon bagay pou mwen non. Se pa lè w fin pran desizyon w renmen, e pa lè sa ou pral mande Bondye kisa l vle. Epi sa k konn pi rèd la, se lè maryaj fin fèt ou antre nan maryaj. Epi gade bagay yo prale tèt anba. Epi se lè sa, ou pa ka bay Bondye responsab. Men byeneme, Bondye se yon Bondye ki fidèl. E l nan tout ti detay. Bondye nan tout ti detay. A! Bondye nan tout ti detay, m di w. Mete Bondye okouran, mete l nan afè w. Ou p ap echwe. Ou p ap echwe. Nou wè David te depann totalman de Senyè a. Li te depann totalman de li. Ebyen, ou bezwen, mwen menm avèk ou, nou bezwen nan tout bagay, nan tout bagay. Men byeneme, nou di nan tout bagay. Ebyen, depann totalman de Dye. Fè Bondye konfyans, konte sou li. Hein? Konte sou li. Paske pa gen moun ki konte sou Bondye ebyen pou l soti wont. Pa gen moun ki konte sou Bondye pou l echwe. Ebyen David di, Letènèl se bèje m, se gadò m, se tout mwen. Ebyen gon otè ki di, gade, gade, Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen, ebyen mwen ta tonbe san li. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Men byeneme, Bondye fidèl tande, Bondye gran tande, Bondye reyèl tande, Bondye kapab tande. Wi. Rete lakay Bondye, sèvi Bondye, fè Bondye konfyans, depann totalman de li, soumèt avèk pawòl li. Ebyen, w ap wè laglwa de Dye.